Nou salye tout moun ki fenk rejwenn chanèl Ayiti Nouvèl 7 sou 7 la nan zafè aktyalite, enfo, politik, nou se nimewo 1. Kote enfo a ye nou pral detere l pote pou ou dirèkteman. Enben, pa ezite abòne pou toujou enfòme de tout sa k ap pase nan 4 kwen peyi a. On près kote, bon, gen de twa moun k ap fè jefò, men majorite moun ki gen gwo gòj k ap pale fò nan peyi an, yo pa klè, yo pa pwòp, yo pa klin. E sa t fè gen nèg la yo k ap fè rara, pa okipe w, yo nèg yo sou lis, yo sou sanksyon. Rete branche n ap tande jounalis ki p ap ka rantre ni Kanada ni Etazini. E mwen gen nèg k ap fè rara di yo, m pa gen anyen, n ap gentan konnen. Mwen menm, mwen konnen. Daprè sous ke mwen genyen, gen jounalis ki an difikilte, ki gen pwoblèm pou yo rantre ni Kanada, ni Etazini. Ok, rete branche, yo ap travay sou yo. Ebyen, kisa k pase? Le fè ke n gon près ki iresponsab, kote anpil nèg ladan l se manje yo ap bouske, menm si yo gen enfòmasyon s on nèg ki nan vòlò, yo kenbe enfòmasyon, yo rele sa an kominikasyon, rétention de l'information. Yo kenbe enfòmasyon an pou nèg la ka mache sou yo. Epi yo kase fèy la, yo kouvri peche a. Epi vòlò kontinye, koripsyon la pi rèd, ensekirite la pi rèd. Nèg la jounalis, l ap pale, l ap fè gwo analiz politik, epi li gen zanmi l ki se yon chèf gang. E l ap fè elòj pou chèf gang nan kòm antreprenè, kòm òm dafè, kòm ajan de devlòpman, kòm oprime maloryante. E kòm Ayiti a se yon twou, yo te joure Trump men, paske se sa, se sa n pwouve. Ou pral wè malandren sa yo, yo prale nan eleksyon, pèp ayisyen ap ba yo yon manda pou al reprezante yo. Ke sa k fè yo vle touye TT a? Paske mwen di l m asime l. Toutotan mwen la m gen espas sa devan m. M pa sou radyo la, gade moun ki konekte m la. Sa di mesaj mwen an prale un peu partout à travers le monde. Tout kote t gen Ayisyen t pale kreyòl. E menm lè des étrangers y ap tande m. Zafè pou pèp ayisyen pral vote malandren pou 1000 pyas la, sa dwe fini nan peyi a. E ti sanksyon Kanada bay Etazini e pa sa. Se pèp ayisyen ki dwe bay pi gwo sanksyon an. Pran ti pati sa, jan zanmi an di, fè tiktok avè l. Sanksyon Kanada bay Etazini, sa yo, jan Lambert di l, se du pipi de chat. Pi gwo sanksyon an, se pèp ayisyen k pou bay li. Sa di Kanada, li fè esè a, se yon balon desè. Men sanksyon ke n bezwen an, se pèp ayisyen k pou bay li. E se moman plis ke jamè pou mouvman Bwa Kale a te pran nesans nan peyi a. Paske n soufri. E se sa Jabas chante. Sètase, nou pa kapab ankò. N ap soufri. Kòman w imajine la sosyete? On nèg ansyen prezidan de la repiblik. Misye konsyan nan sistèm li ye a, bandi gen plis pouvwa pase yon polisye. Alòske au regard de l'article 136 de la constitution, prezidan li se garan bonne marche des institutions républicaines. Le président de la République, misye konsyan nan sistèm sa li ye ke l ap dirije a, on bandi gen plis pouvwa pase on polisye. Paske li, misye inyore ke li menm, se li menm ki inisye bandi legal nan peyi a. Sèl sa misye bliye wi, se li menm ki inisye bandi legal nan peyi a. E pa blag m ap ba nou, e verite wi. Tande misye, kote misye? A tous les niveaux. A tous les niveaux. On bandi nan sistèm sa, on bandi gen plis pouvwa ke on polisye. Ah bon? Wi. Mwen menm m temwen konbyen fwa arete bandi, yo lage bandi yo. Temwen. E m temwen konbyen fwa on polisye viktim, yo pa okipe l. Ou se ansyen prezidan, ou se garan bòn mach enstitisyon yo. Non, non, bay, bay. Lè. Mèsi, mèsi. Bay, bay konsa. Non, pa gen bagay konsa. W ap pale franse. E franse w ap pale, monchè. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Sa vle di ke nan sistèm sa a, yon bandi gen plis pouvwa se yon polisye. E kounye a, sa Serge pa t konnen, Serge Gino Lindor ki t ap poze kesyon, li pa t konn sa. Ti Lapli pral raple n sa. E misye pral raple n paske lè sa ou konnen te gen ti bagay, G9 ki t ap fini, ki t ap vin pral fòme pa la swit, ou konprann bagay sa yo. Potko gen tout deblozay sa. E misye kache yon ti verite bay Morvan. Morvan nan itil wi. E misye itil. E se vre ou gen dwa di de bagay, kritike. Men apa n ap wè l jodi a. N ap wè l jodi a. Kòm jeneralman e lè blan pale n konprann. Oubyen nou dakò. Paske se blan. Men lè se ti nèg ki pale nou minimize l. Minimize l. Eben ekoute, Ti Lapli te di n sa. Sa di si yon nèg pa konsyan, pandan se pandan rive phtk nou tonbe nan twou fatra n ye la, ou pa moun. Ou pa moun, sa di la pa gen defans, ap di oh m konnen lavalas ou ye, se makout ou ye. Non, se yon verite. Pandan 25, 30 dènyè ane yo la, peyi a an difikilte, te gen ensekirite, men pa t nan nivo sa. Avèk larive du phtk, peyi a efondre. Pa gen anyen k ap mache an Ayiti aktyèlman la. Anyen, absoliman ryen ditou. Ryen ditou. Pa gen anyen k ap mache. Tout enstitisyon kraze. Lapolis, kounye a n gen yon polis chaje bandi anndan polis la. M pa di w m ap travay sou plizyè la ki nan gang Kanaran, polisye wi, ki nan gang Jeff la nan Kanaran. M ap travay sou yon nèg, yon bim la, yon boy ki nan gang Jeff la Kanaran. M pa di n sa? Eben ou pa t konn sa. Eben tande non. Tande sa. M ap tounen sou bagay sa demen. Se yon ti lòsyè, se yon egzanp m ap ba nou pou m ka di nou lòt pawòl. Tande byen. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m ap di w yon bagay ki trè senp. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m ba w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a paske sa w ap di m nan la ou konn ou gen yon enfòmasyon ki fyab men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konn e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ke jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la pou l ka tande la, l ap tande k ap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou, lè Martelly te sou pouvwa, li te ba, li te ba tèt kale yon galil, yon galil, yon galil pnh. Li te ba Christa yon galil pnh. Li te ba Ezekyèl yon galil pnh. W ap gade Chris, si w ap gade yon foto Christa fè a yon galil nan kou l, se lè sa Martelly te ba l, te ba, te bay galil sa yo. Tèt Kale te gen youn e Krisla te gen youn. Anojou, Galil, Galil pa Tèt Kale a lan elit lan, elit lan menm la, elit la anojou la. Konprann? Nan kanpay ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla yon M4, li te bay, konprann, Tèt Kale yon M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap pouch li, ou menm, e tou nòmal tou ou menm pou fè zak tou ou menm pou kanpe baz ou tou, pou kanpe baz ou menm pou yo pa detwi ou menm. Theriel Thelus, anndan vant foumi a pot tout pou. E ou konn sa ki deranje m? Se paske m konn ap gade kòmantè kèk jenn gason, jenn fanm sou rezo yo. Ki panse ke se mwen k pwoblèm nan. Se Lin, se Morvan, se nou k pwoblèm nan. Se Azayèl. Sa di tout moun k ap pale kont ensekirite, bandi, kriminalite, kòmsi se nou k pwoblèm nan. Souvan genyen ki di, oh, ou pran pòz ou, se ou ta chita nan peyi a. Si m te nan peyi a, n t ap tiye m deja. Bon, Jovenel anndan kay li m touye l, e pa mwen n pa ta manje deja. An ou panse si m te nan peyi a, m t ap ka fè sa m ap fè la konsa? Atansyon! Konbyen Ayisyen k ap kite Ayiti depi dèzane ki pa t janm pran inisyativ fè sa m ap fè la? Paske yo pè pou yo pa mouri, nèg a manje yo. Bon m di w, nèg ap manje w se lè w antò. M pa janm bay manti sou vagabon isi. Depi w wè m di w nèg nan vòlò, nan vòlò, li nan vòlò. Depi w wè m di w yon nèg nan gang, li nan gang. Depi m di w li nan kidnaping, nan kidnaping. Gon nèg la pa egzanp m ap tcheke sou li. Misye se reprezantan Jeff nan Kanaran. se manje Ayiti vin bwè dlo Miami. Wè Miami an gen anpil move je ladan l. Anpil move je. Apa yèswa la a, nou pran grenn. Son, m pa dòmi bonè non, son sakrifis m ap fè wi. Sa di, m kon, mèsi avèk anpil zanmi ki konprann travay mwen. Li 11 è m poko dòmi non. Ou konn sa m ap fè? M ap konfime, m ap verifye enfòmasyon avèk kèlke zotorite polisyè ki yo menm poko dòmi. Paske gon vagabon yo met men sou li nan Mirbalè, yo pa konn kiyès. Wandoler, on nèg ki gen dosye asasina sou li depi 2018 yo ap chèche l. Misye asasine 6 moun, 5 moun wi. Pou blag. Ma vin sou sa demen. E bon chans pou misye yèswa yo arete l nan Mirbalè. Men lapolis pa konn kiyès. Si m pa gen tan rapidman kontakte lapopo pou m di jere misye yon kote pou mwen, misye te ka libere? Kiyès ki voye misye? Bogit voye misye? Sòlda Jeff? Sòlda Izo plase lotbò a nan ti tan 1? Kote misye prale? Li pral mennen on fanm Bogi blese a bal genlè m pa konn si e pa jalouzi. Li blese l anba bal, li pral voye l al pran swen Mirbalè, epi lapolis met men sou li. Se travay sa m ap fè. Paske peyi a bouke. Mwen menm kòm Ayisyen m bouke. Paske m bezwen al pran ti plezi m nan peyi a m pa kapab. Se travay mwen sa. E mèsi avèk anpil moun ki konsyan e k konprann ki sipòte travay mwen. A lè yon ti detraktè vin manke m dega m pa okipe l. Paske l ka pa wè nouvèl Ayiti m ap pale a. Men m kwè eklatman sosyal la gen pou l fèt kanmenm. E lè sa l ap konnen verite a. Ebyen lasosyete koute. Jodi an, Mèsi Carline Paul, mèsi a Chaudry, mèsi a vous. Mèsi tout moun. Tande byen. Gon nèg ki di kou moun nan antre nan politik li chanje. La mwen menm, m pa nan politik. Nan sans ke m pa kandida. E m pap sipòtan kandida. M jwenn nèg ki di m TT, jan w ap bay la, ou konprann, etsetera, fò w aranje w vin okipe yon plas. M pa bezwen plas. Kote m ye a m bon. Mwen la pou m pale ak peyi a, pou m di pèp la atansyon. E m ap ba w garanti, lè pral gen eleksyon nan peyi an, m ap analize moun yo, m ap skrine yo, m ap gade pase yo, si e pa nèg ki te nan vòlò. Gen anpil nèg k ap fè chèlbè la ki te kondane deja. Gen anpil nèg k ap fè chèlbè la, yo te arete pou vòlò deja. Jodi a m pa pral gen yon palman pou m gen Willo Joseph ladan l ankò. M klè sou sa. M klè sou sa m ap di w la. Sa di, si n ap fè peyi, fè peyi. E Gracia Delva, malerezman, misye te gen rezon. Misye di ke men, se nou menm wi ki fè m la. Paske nèg ki entèlektyèl ki kapab yo, yo rale kò yo. Ebyen mwen menm, fòk gen moun ki pou pale. Paske si m si m ale nan politik la, m al kandida, p ap gon lòt TT k ap pale ankò nan mikwo a. Sa di mwen menm, m fè, sa se, se pati pa m nan. Donk kite m ladan l. E se sa k kraze Ayiti tou wi. Nèg la se chantè l ye, li gentan wè fòk li depite, fòk li senatè. Chantè l ye wi. Tande wi. Nèg la se chantè l ye. Epi l gentan wè si on nèg ki di m gen kandida m ebyen si m ta gen kandida Etzer Emile m pran men m ta fè on bon chwa. M pa ta fè on chwa on nèg sòt. M ta fè chwa on nèg ki eklere. Kòm Ewoud ban mwen l pou kandida. Bon jiska misye pa di li kandida. Sispann ak bagay sa yo. Se sa t fè n kraze peyi a wi. Paske n gen pwoblèm ak verite. N ap gentan konnen. Paske w konn sa k kraze Ayiti? Tout nèg panse yo ka prezidan. Al lakay yo pou wè kòman y ap viv. Menm kay yo pa ka dirije. Tout panse ke pou yo fè yon bagay pou Ayiti fòk yo prezidan. Bon mwen menm, mwen kwè mwen gen pou m patisipe nan liberasyon Ayiti san m pa prezidan. Ou wè sa di ou pa bezwen prezidan. Ou pa bezwen prezidan. Dayè kou w vin prezidan pye w mare, ou pa gen yon pyas nan fif ou, yon peyi kraze nan men w, kounye a peyi w ap pran pòz kot pa ki pa zanmi w, se yo ki pral fè w favè, ba w 1 milyon, 2 milyon pou w demare. Paske n kraze peyi a plat. Ebyen ekoute, imaj n ap gade sou ekran w lasosyete, gen ti bagay fò m sere pou demen, bon m ba nou lòsyè ladan l. Kisa k pase? Genyen yon rankont ki òganize. E se apati de la yo pral pwononse santans sou yon seri de moun men ki pa t gen non, yo pa t site non. E si w gade nan imaj ki la a, w ap wè gen plizyè moun, men pami moun ki la, w ap wè gen minis afè etranjè ayisyen an, Généus. Misye la. E se aprè sèt rankont, oubyen pandan rankont sa menm, yo pral anonse Kanada pran de sanksyon kont yon ansyen prezidan e 2 ansyen premye minis. E sa k fè m te fè yon tweet maten an, m te di ke m t ap gade ki ansyen premye minis, ki ansyen prezidan ki la. M te site Jean Bertrand Aristide, Michel Martelly, e m te site kiyès? Boniface, m te site Privert. E m te di ke youn nan moun sa yo, youn oubyen 2 nan moun sa yo, ap gen sanksyon kont yo. Men anpil moun avize te gentan di ke e se Michel Martelly. Paske nan rankont la yo pat site non. Epi boum, m pa konn sa k pase, genyen yon jounalis ki travay, yon jounalis palmantè ki travay pou Radio Canada, misye anonse sou Twitter gen sanksyon ki pran kont 3 pèsonalite an Ayiti, se ansyen prezidan kiyès? Joseph Michel Martelly. E sa m pral di la li fondamantal. Yo di yo pran sanksyon kont Jean Henry Céant, ansyen premye minis. E sa fè m di w, m te ka twonpe m de bòn fwa. Bon, m ta renmen, kòm gen.